Check 1 2 Sa kap fèt Bonjou bonswa tout moun So sa depann de kote w ye nan mond lan Nou salye w nou di w nou renmen w Benediksyon pou ou So anvan nou kontinye nap mande w pou w abòne avèk chanèl sa ki se Bertho Haiti So pa bliye peze sou bouton an ti klòch lan pou w abòne epi mete l sou tout. So paske nou pral ba w anpil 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 bon enfo ki pral enpòtan pou ou sitou pou ou menm ki Ayiti ki ta renmen fè le deplasman pou antre vin Sendomeng. Alò ou ka gen pwojè pou antre al Chili tou al Brezil. So m pral pataje des enfo ki trè enpòtan nan kominote kote m ap viv la ki se Santo Domingo. Sa ki enpòtan, kisa m pral di, kisa nou plis bezwen konnen. So, tout moun konnen l klè, yon moun ki kite Ayiti, ki deplase, l al Chili, l al Brezil, li vin Santo Domingo, Si l pa atis, si l pa yon biznisman, se travay l al chèche, se yon vi ki miyò l al chèche. Sa tout moun kapab dakò sou sa. So, Brezil, Chili, tout moun gen yon nivo, yon salè ke yo sipoze fè chak mwa. Yon salè ke yo gen chak mwa ki revyen yo. So, isi nan Santo Domingo, kòm Kijan salè sa a ye? Ki tip de travay ki genyen? Kijan ou kapab fè kòb isi pi fasil? Nan ki travay? Èske pou fè kòb isi ou sipoze konn pale espanyòl byen? Sa ladan l wi, men nan ki travay? Nou pral ba w tout ti enfòmasyon sa yo k ap bon pou ou menm ki gen pou fè le deplasman pou kite Ayiti pou vin Santo Domingo ki pi pre w la. So, nou tout konnen kisa l ye deja. Pou vini isi Santo Domingo ou bezwen yon paspò, yon viza, epi w ap peye yon bis w ap vini. So, gen moun ki fè l d'une façon illégale. Sa e volonte yo, sa depann de mwayen yo. So, ki jan de travay ki plis gen isi? An pwovens, kapital. An pwovens, nou jwenn moun yo plis fè travay, sa ki rele travay kiltivatè, fè jaden, fè manje. Paske isi, Sendomeng fè anpil manje. Tout sòt de manje isi Sendomeng fè anpil manje. So an pwovens gen anpil ayisyen k ap travay nan kanp yo, k ap travay, k ap fè manje pou moun yo. Alò konbyen kòb moun sa yo touche? Konbyen kòb, konbyen kòb jounen moun sa yo ye? Jounen moun sa yo pa lòt ke 300 pèso. So, 300 pèso, Men, patwon an, se li ki mennen y al travay, se li ki tounen avè yo, li ba yo manje. Sa vle di, kòb transpò pa sou kont moun sa yo, kòb manje pa sou kont moun sa yo. 300 pèso a, yo pa gen anyen pou retire ladan l pou jounen an. Se sa ki genyen an pwovens yo. Apre sa, gen lòt travay. So, travay sa yo, m pa bezwen ret sou yo paske gen plis konplikasyon, men sa ki pi fasil lan, travay ki pi fasil nan kanp lan, m di w li. Apre sa, kijan sa ye anndan kapital la? Ki travay ki gen anndan kapital la? Travay ki gen anndan kapital la, nou jwenn premyèman, moun Chin yo, Lachin, ki vini paske yo envesti anpil isi nan Santo Domingo, yo gen sa yo rele magazen, yo gen sa ki rele tienda, yo gen sa kote yo vann manje, pikapo yo, tout bagay. Men moun sa yo plis souvan, yo renmen travay avèk Ayisyen. Alò, kijan salè Ayisyen, kijan salè moun sa yo ye nan travay sa yo? So, nan tienda kote yo vann rad, sandal, tout bagay nèt, tout sa w bezwen pou mete tout bagay nèt, eksepte manje kwit, sa pa ladan l. Konbyen kòb salè moun sa yo sòti? Chin, tienda ki pa tèlman gwo yo, moun sa yo gon salè 3500 pèso chak kenzèn. Men alò, se plis medam yo wi ki travay nan bagay sa, 3500 pèso chak kenzèn. Sa yo sa ki pa tèlman gwo yo. 3500 pesos chak kenzèn, ki ba w 3500, 3060 dola, ki egal a, ki mwen konte se monnen pou bay 70 dola ameriken chak kenzèn. Pou medam yo, se medam yo ki plis travay ladan. Alò, magazen ki gwo yo, konbyen kòb yo peye moun yo? Sa ki gwo yo, yo peye moun yo 5000 peso lè w fenk al travay ladan l, yo peye 5000 peso chak kenzèn. Sa ki gwo yo, byen antandi. Epi, chak kenzèn, yo peye w 5000 peso, epi mwa vini w 10,000 peso. Epi lè w kòmanse moute, si yo kenbe w, si w byen travay, yo moute l a 7000 peso. Paske kisa? Travay moun sa yo, se yon jounen kanpe sou yon pye, w ap mache, w ap bay bòd, w ap siveye moun. Se yon ki trè fatigan, ki yo ouvè de 9 è pou yo fèmen a 8 è diswa. Ou wè sa se pa yon bagay ki fasil. Alò, si w pye w, sa vle di ou gen yon ti brek pandan inèdtan sèlman pandan jounen an. So moun sa yo touche 5000 lè yo kòmanse, yo peye yo a 7000. Sa se gwo magazen yo. Apre sa, ann tonbe nan pikapo yo kote moun yo vann manje yo. Sa yo, moun sa yo travay anpil avèk Ayisyen paske Ayisyen yo jere bagay sa yo byen nan tèm de manje. Konbyen kòb yo peye moun sa yo? Genyen ki peye 2500 pèso. 2500 pèso. Genyen ki peye 3500 pèso chak kenzèn. Sa vle di wè pri a varye. Genyen ki peye 2500, genyen ki peye 3000. Se yon bagay ki varye, yon bagay konsa li. Moun sa yo, ou kòmanse travay de 9 è, ata tout 10 è, 11 è w ap travay. So, bagay yo pa dous, sa se pou medam yo. Bagay yo pa dous isi nan Santo Domingo. Sa vle di, se pou travay pou fò w ka mete fòs, fò w ka pa pè kò w. Apre sa, ki lòt travay ki gen ankò? M poko touche gwo manman koze a non, m ap vin avè l an dènye. So, lòt travay ki gen ankò se nan colmado yo, nan almacén yo, kote yo vann diri, pwa, lwil, tout pwovizyon alimantè nèt. Sa se pou, sa e dominiken yo. Yo peye moun sa yo 5000. Swa nan colmado oubyen almacén yo peye yo 5000. Alò, genyen ki peye moun 5000 chak kenzèn. 5000 chak kenzèn, men konsa tou w ap jwenn, sa depann de ki zòn ou ye, w ap jwenn genyen ki peye 7000 pa mwa. Sa vle di 7000 pa mwa, sa vle di ou touche 3500 chak kenzèn. Se konsa li ye. Sa depann de bagay yo, sa depann de kote ou ye a. Se konsa, 5000 epi 7000. Sa depann de nan, sa depann a moun w ap travay la. Manman koze a, kote ou kapab fè plis kòb la, li pa lòt ke konstriksyon. Isi nan Sendomeng, si yon nèg bezwen fè plis kòb, se manche ponyèt ou pou w kapab fè kòb. Kijan salè moun yo ye nan Sendomeng k ap travay konstriksyon? Ebyen, m ap ba w salè ajudan, m ap ba w salè tèminadò la. Ajudan la se moun k ap travay a bòs yo. Apre sa, tèminadò la, moun k ap bay tèminasyon, tout bagay, fè dènye, tout dizay nan kay la. M ap ba w salè bòs. Salè jounen yon ajudan soti, jounen ajudan lan soti 600 peso, sa depann a de moun l ap travay la, gen moun ki peye 600, gen yon bon patwon ki peye w 700, sa depann de kote w ap travay la tou. Pri w fikse depann de milye kote w ye a, si w al fè yon travay an pwovens ou tou konnen pri a pi wo. Si se kapital, se yon lòt bagay. Pri w fikse depann de milye kote w ye a. Sa se pou ajudan lan. Sa vle di, yon moun ki sot Ayiti, ki vin travay mason isi nan Sendomeng, li gen posiblite, menm si l poko konn fè anyen, li gen posiblite fè 18,000, 20,000, depann de kijan l ap travay, depann de sa l ap fè a. Paske bagay yo anpil. M p ap detaye plis, m ap ba nou sa k plis enpòtan. Sa vle di, yon moun ki sot Ayiti, li gen posiblite pou l fè yon bon ti kòb. Menm si l poko konn fè anyen, depi l pa pè kò l, li ka fè kòb. Apre sa, tèminadò yo, konbyen kòb yo touche? Moun k ap bay tèminasyon, k ap bay tout dizay yo, moun sa yo touche 800, 900, gen moun ki peye a 1000. Sa de, byen antandi, jan m te di nou talè a, sa depann de kote moun nan ye an. Yo peye yo konsa. Sa vle di ou wè gen bras. M pa bezwen kalkile, ou menm, si w vle wè, w a wè konbyen moun sa, konbyen kòb moun sa ap fè chak mwa. Gwo manman koze a se bòs yo. Konbyen kòb bòs yo fè? Konbyen kòb jounen bòs yo soti? Jounen bòs yo soti. Alò, depann de moun w ap travay la, depann de milye w la, jounen bòs yo soti. Gen de lè kapital yo gen mayèt oubyen fòmann nan ki peye bòs la a 1100 peso, 1200 peso, 1300 peso. Tout bagay la depann de kote w ye a. Se sa, depann de kote w ye, de ki andwa w ye a. Sa depann de jan w ap travay tou, jan moun nan renmen fason jan w travay la, li ka peye w nan pri ke l wè ou vo a. Alò, m p ap di l konsa paske depi se bòs ou ye, pi piti kòb yon nèg sipoze peye yon bòs li se 1200 peso. Konbyen li egal an dola? On 22, 23, 24 dola yo konsa. Sa vle di pa jou. Ou wè kòb yon bòs kapab fè. So isi, gen aktivite. Gen aktivite, gen aktivite, gen aktivite vrèman, men fò w kapab pa pè kò w. Si w pa pè kò w, epi ou fon fason pou aprann pale lang nan, w ap kapab degaje w, w ap kapab fonksyone nòmalman, sitou si w legal. Ou gen paspò, ou gen kanè w pou fonksyone, pou sikile, w ap kapab fonksyone, w ap kapab fè yon ti kòb ki, w ap kapab fè yon ti ekonomi, w ap kapab fè yon ti efò plis, y ap kapab wè w yon lòt jan de Ayiti. Paske isi, se yon peyi bras, tout moun ap brase, tout moun ap fonksyone. Se pa menm jan avèk Ayiti, yon salè ti jèn pa menm ka 5000 goud chak kenzèn, oubyen 4000 goud chak kenzèn. Si tout ti jèn te gen yon salè nòmal, oubyen si isi, jan isi fonksyone an, m p ap ba w manti, anpil nan nou pa t ap kite Ayiti pou nou vin isi. Men, se pa fòt nou, se fòt gouvèneman an ki fè nou pa ka rete nan peyi nou. So, ou menm ki gen pou kite Ayiti vin Sendomeng, m kwè m ba w anpil ide, m ba w anpil enfòmasyon ke w pa t konnen e ke w konnen yo kounye a k ap ede w fè yon bon chwa. Alò, youn nan bagay m ap di w, si w konnen w pè kò w, ou pa djanm, Sendomeng pa fèt pou ou. So, se pa Sendomeng sèlman la, de menm pou Chili, Brezil, tout bagay yo di. Pa gen yon peyi ki fasil pou fonksyone. Li mèt Etazini, w ap jwenn moun nan nan 3 djòb, 3, 4 djòb. Lè l sot nan travay 4 è, li al nan lòt. So, bagay yo pa dous. Kite Ayiti al nan lòt peyi, se pa dan k ap griyen, se pa bagay fasil. So, m p ap ban manti. Bagay yo pa dous. So, m te kontan avè nou pou m te pataje tout ti enfo sa avè nou. So, pa bliye abòne sou chanèl la ki se Beto Haiti. M renmen nou tout moun. Respè pou nou. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Bondye beni nou.